Fanmi lan, kòman nou ye? E depi w tande vwa sa antre lakay ou, ou gentan konnen se Petrikò 509 ki antre lakay ou. Sou dosye regilarizasyon nan lakou Chili, e prezidan Piñera te mete yon plan regilarizasyon sou pye. E plan sa, li kòmanse, li gen yon dire de 180 jou. Ok, 180 jou pou regilarize, depi w te pase, antre Chili de fason legal, depi w te antre Chili. E kounya, yo di w konsa, pou w kapab antre nan plan regilarizasyon sa, fòk ou refize si w ta pral poze pou rezidans, si w ta pral depoze pou lòt bagay, pou w refize tout sa yo, si w te vin ilegal. Poukisa yo mande w pou refize tout sa yo e ki avantaj, ki enkonvenyan sa gen ladan l? Yo mande w pou refize tout sa yo, plan an gen 180, dire 180 jou, dire sa kòmanse, jan espanyòl la di la, el periodo de postulación es de 180 días a contar del 24 meses del año 2021. Se 20 katriyèm mwa 2021. E yo mande w quienes postular deberían desistir de cualquier solicitud de residencia o de recurso administrativo. Ok, fò w deziste. Kidonk, plan sa la, sa w ap koute m kounye a la, li gen pou l ekspire nan mwa, si m pa twonpe m, mwa d'oktòb. 4 la, se janvye, fevriye, mas, mwa d'avril. Ok, depi nan mwa oktòb, ou dwe kòmanse ap pral aranje w, aranje w, aranje w pou kapab gentan ok. Poukisa l mande w pou deziste tout sa yo? Se ke la, se kòmsi ou pral poze pou yon premye fwa. Ki pa anyen ditou. Ok. Men kanmenm, ou legal. Gon seri de bann bagay ou kapab gentan fè e gen anpil opòtinite nan sans sa. Kidonk, mezanmi, e moun ki gen pou fè yo, kisa yo mande w? Yo mande w pou si ou gen, yo si w se yon moun ki majè, yo mande w premyèman pou gen sa yo rele sètifika e bòn vye mès la, jan yo di l la, kazye jidisyè, nan sans kazye jidisyè ki pase tout kote, ministè afè etranjè, tout bagay. Moun ki gen pou remèt sa, mezanmi mache men nou remèt yo. E dezyèmman, yo mande fò gen paspò, fò gen paspò ki pa ekspire, ok. Twazyèmman, fò gen, sa yo te mete nan bay paspò la, ke ou se yon touris, ok, pou te pase nan de fason nòmal nan peyi a. Kidonk, fè vit, fè rapid, pye kout pran devan, tout moun, mwa d'oktòb la, gentan debouye nou pou nou gentan legal nan peyi a. Depi w tande vwa sa antre lakay ou, gentan konnen se Petrikò 509 ki antre. Kidonk, pa ezite abòne chèn nan pou nou kapab konnen tout dènye dosye yo, tout dènye detay ki gen nan aktyalite yo.